Ok, timoun, jodi a m ap envite nou vin swiv tounaj yon nouvo feyton k ap soti sou chanèl Tripote Nou Ayiti. So, nou konnen aktris pa nou an deja, Maïka, Manou, Mickey, Fednerson. Pral gen yon bagay ki pral fèt la. Sa se nouvo feyton ki gen pou soti a. M ap fè nou kòmanse swiv. M pa ka pale fò, timoun, paske sa se matant Mickey, timoun. M ap apwoche pou nou kapab swiv. So, kounye a la, Fednerson doktè. M pa ka pale fò. Sa se Mitchie Image. Gen koze k ap fèt la, timoun. Fòk nou vwa. Men Manou k ap fè koze nan yon vil. Manou e salye fanatik yo. Hello guys, kòman nou ye? Kòm nou wè sa deja. Se ti mi an. Mèt vye la. M pa vle pran mi an. Ok, vwala. Mèt pale. Hello guys, kòm nou wè deja se aktris nou an Emmerly. Kòm nou ka di tou manbo an, anfèt. Gwo dyab. Nouvo pwojè k ap fèt la, ki se King of Solèy. Branche, n ap vini. Bow! Timoun sa se Mali. E vin pale a fanatik yo menm. Ale, apre sa m ap pran nou youn pa youn jodi a. Ey, pa bliye abòne avèm, avèm, avèm menm. Apa se pwomosyon w vin fè sou chanèl mwen an menn? Ki zen sa? Ou gen chanèl? Wi. Abòne avèm ou menm. E nou konnen deja nou tout gen yon nouvo feyton ke nou pral lage. Ou ka wè sa n ap shoot videyo pou nou lage feyton an. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, abòne avèl, ou pap regrèt. Si w te renmen jan Manou ap jwe a, al sipòte Manou sou chanèl li a. E pa bliye pase pran Maïka nou non pitit, sa w ap tann. E zen k ap fèt. E vin pale ou menm. Ok, pale nou de new feyton k ap lage sou. M ap kraze tounaj la ti. Timoun, tounaj la kraze mezanmi, gade yon koze. Hello guys, non pa m se Nathalie. M ap envite nou abòne avèk kont TikTok mwen an, se. Ki zen sa, w ap pale de chanèl mwen an, m ap retire w. E kont TikTok mwen an wi. M ap retire w wi. M ap envite nou abòne ansanm avèk chanèl Maïka. Maïka officiel, please. Maïka officiel. N ap jwenn yon bèl feyton. Gade, n ap jwenn tout sa k pase nan feyton an sou paj li a. Lè n al nan tounaj, ki jan n ap viv. Hello! Ok, pale nou de TikTok ou an non, cheri. Ou di, kijan, sou ki non y ap jwenn ou? N ap jwenn mwen sou non Nati. N ap pral ekri Nathalie Trip Entre Nous Haïti. Apa w pa di nou anyen de nouvo feyton sa? Ki wòl w ap jwe? Bon, m poko konn ki wòl m ap jwe. Tou senpleman m vin nan tounaj. So, m poko konn ki wòl m ap jwe, men timoun ret branche! Mezanmi, m pa t janm konn si l te tèk tèk non timoun. M pral prezante, woy! M bliye si papa m pa ka parèt non, men m ap oblije pran papa m. So guys, men moun ki pral jwe wòl papa m nan. Misye pa vle pale. W ap pale wi cheri. Misye, non, misye, yo poko vle misye jwe. Konprann? Madanm misye ap bay pwoblèm. Yo poko vle. Kon moun. Sa se new pè ke m genyen nan feyton an. Se li ki papa m, timoun. Pral gen koze, wè, si nou pa rete tann pwojè sa, kè m fè mal pou nou. Paske pral gen koze nan feyton sa. Jezi, vin pran m, ban m pale a fanatik mwen yo. Ok. Timoun, kijan nou ye? Kanpe konsa twa. Kanpe konsa pou mwen. Timoun, kijan nou ye? M panse Maïka pa t gen bouda. Kijan w frekan? Jan nou wè la, timoun, nou nan tounaj yon feyton k ap soti sou chanèl Trip Entre Nous Haïti. Aprè mwen koupab, nou konnen mwen koupab prèske fini. So, se yon lòt feyton ki pral sòti. Pral gen koze timoun, m pral jwe yon wòl, m konnen nou renmen m anpil. Guys, pa bliye toujou pataje tout sa ke nou lage sou chanèl lan. E pa bliye tou abòne avèk chanèl mwen an, voye zanmi nou abòne, tout sa. Paske m ap fè nou swiv. Timoun, m kraze tounaj la. M kraze tounaj la. Pran frè sa pou yo wè. Nou pral mande l kòman li santi l, ki chalè l genyen pote pou feyton sa. Pa pale fò non, n ap kraze. Bonswa Bernard. Kòman ou kapab fè yon ti pale de feyton sa ke w pral jwe ladan l? Mezanmi, Manou animatris wi. E karaktè prezantatris. Mezanmi, chat pran lang Bèna. Men Bèna pa vle pale non. Bèna pa vle pale non. Fò nou ka di m èske nou pap poste yo. Kòman pou n pa poste a? Non, ah. Bonswa papa. Bonswa pitit mwen cheri. Pa m pa nan poste a men. Oh! Kòman pa nan poste a? Kòman pa? Ou deja poste. Bon. Bon, apèl k ap fèt wi. Èske, al pou feyton an mwen pitit. Eh, poukisa bagay sa long konsa? Ok, timoun, ban m fè nou swiv wè m ale. Vèvè l ap trase atè a la. Kote l la? Bon manbo, bon manbo, manbo pou tout bon. Ok, timoun, ban m fè nou swiv sèn nan. Mezanmi. Pase l twòp. Mezanmi, gad jan l ap pase pou timoun. Se sa m wè la wi. Men kaka, fi sa ap kraze kamera m nan wi. Tounaj li ye tonton. Kijan w wè tounaj la jodi a? Pa pale fò non pou pa kraze. Byen pase, byen pase, tout moun ap byen pase la. Sèl pwoblèm te gen, nou santi cheve w t on ti jan an reta. Maïka nan menm. Mezanmi, cheve fi a an reta wi. Cheve a rive avan l. Ok timoun, abòne, nou gon nouvo feyton nou pral jwe, feyton sa pi rèd ke mwen koupab, e si w pat abòne deja, kouri abòne paske pral gen bagay. Kijan feyton an rele? Manou ap toujou pèsonaj li te jwe a byen ke li pap jwe menm wòl la, men se yon lòt pèsonaj ki pi anlè. Oh my God! Fè nou wè Manou timoun. Pa bliye. Men kaka, kaka kraze mezanmi. Yo kraze tounaj lan wi. Ok, bon, bon, bon. Ki TikTok sa? Tounaj li ye. Ey. Banm poz li, poz. An fè pa long lan, fò fè. Ok guys, jodi a m ap prezante nou youn nan aktè k ap nan nouvo feyton k ap soti sou Trip Antre Nou Ayiti, ki se Crime Passionnel. Nou gen aktè ansanm avèk nou. Aktè pa m, di m kijan ou santi ou prepare w pou feyton Crime Passionnel. Bon, ou konnen, n anfòm, n anfòm, Maïka. So, ou konnen se yon bagay n abitye fè, n abitye patisipe deja nan epizòd nèg yo. So, nou pare deja, ou konn pare deja. E se lè w pral fè koze sou chanèl lan la. Fè koze, bay, boule kay. Èske se yon bout feyton k ap vin la? Wi, feyton rèd, paske depi sou mwen koupab fò moun yo gentan wè sa. Èske l ap pi mechan ke mwen koupab? M panse sa. Mezanmi pral gen koze, pral gen koze. N ap pwopoz talè, n ap pran tout aktè yo jodi a.